Èske nou ka di m ki atis nou plis renmen? Atis tou. Watcha Pluma, Caro Nabo. M renmen de nèg sa yo plis Artisana. Ki laj nou? Lajwa de li. Lajè peyi a. Fò ta fou pou konprann laj, paske m gon lajan foli. Si nou ta renmen di Jodlè fè yon bagay pou jenès la, kisa l ta ye? M ta renmen pou Jovenel chanje goud la an dola, paske goud la monte twòp. Men m t ap renmen l fè yon mizik tankou Blaze One. Mwen m ta renmen jwe nan seleksyon nasyonal la. Meyè jwè. Manje peyi ou etranje? Ban m etranje, paske m manje peyi a twòp. Men ou mèt ban m peyi a. Ou mèt ban m etranje a paske m poko goute l. 4 fwa 4. Rav 4. 12. Doub kawo paske 4 isit 4 lòt bò. Fatima ou Blondine Ferdinand? Baky Popilè. Ou mèt ban m Roody Roodboy. Ah, de medam sa ap douko, ban m Rutshelle pito. Fantom ou Dead Crazy? Mwen, m pi pito Fantom, paske dead sinifi mouri, dead sinifi mouri epi crazy sinifi fou. M pa ka fou pou m mouri ankò. M pito sèl Fantom m fini, m mouri m fini. Men, pito m mouri, m fou. Olye m Fantom pou y al fè m travay nan jaden. Ah, ni Fantom, ni Dead m pa nan youn nan yo. Men, m plis renmen Crazy a, poukisa? M se premye moun ki pral fou nan fanmi m. Roody ou Baky Popilè? Blondine Ferdinand. Ban m Fatima, paske m pa renmen lòt medam sa yo. Ah, de medam sa yo ap douko, m plis renmen atis Tanch. Nou fè masisi deja? S on long istwa, e pa fòt mwen, se te yon bòpè m. Tout sa m pou misye fè pou l antre m lòt bò le fevriye konsa, misye pa menm vle. Sa fè depi kèk tan m fè masisi. Men manman m pa t vle m fè masisi a nèg sa yo. Men akoz li te gentan fè paspò m an reta, kounye a m oblije fè masisi. M oblije fè masisi. M te pase fevriye, m fè janvye, m fè masisi tou. E sa, e gon fòjwon bò lakay mwen m ap travay ladan l. M konn fè biren, m fè asyèt, m fè mato, m fè mas tou. Men e isit li ye, m fè masisi. Kosmetoloji ou karelaj? Kosmetoloji. Ou mèt ban m kosmetoloji a, paske m pa pral sal zong mwen nan karelaj la. E sa, m plis renmen karelaj la, men si l te yon triyanglaj li t ap pi bon toujou. Èske nou renmen fanm? Wi m renmen fanm wi, men pa sa k ap met gason nan dlo yo. M renmen fanm wi, men gason tou, paske m renmen nèg sa yo. Ah m renmen tout fanm, men gen youn m renmen plis e manman m li ye, paske l poko janm twonpe m. Etandone nou se jèn k ap retire strès nan jenès la, ki konsèy nou t ap pot pou yo? Comme il faut. M t ap di nou tout sa n ap fè, fè l comme il faut. Pa doute de tèt nou, kwè nan tèt nou epi comme il faut baby. Men, m ta renmen jenès la pa senpman ap vòlè bay moun deyò a, jwe ti bòlèt nou, paske 2-0 la. Se sa, jenès la tou, konsèy m te ka pote pou li pa mache ta, paske chaje lougawou deyò a bakara. Pandan n ap pran ti plezi nou, bwè ti bakara.